My bestie, byenvini nan videyo sa. Jodi a, mwen vini ansanm avèk yon modèl videyo pou nou ke mwen poko janm fè sou chanèl la. Nan videyo jodi a, mwen vini avèk yon story time. M pa konnen si nou gen moun la ki pa konnen sa yon story time ye, se jan de videyo kote moun nan kapab rakonte w swa yon istwa ki rive li menm, ou di mwens yon istwa ki rive yon lòt moun. Jis avan ke m antre nan videyo a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la, tout moun ki like e ki pataje videyo. Mwen te di nou, ane sa m ap fè an sòt ke m poste yon videyo chak semèn, jan pou m kapab pi aktif sou chanèl YouTube la. Mwen konnen gen anpil nan nou ki plenyen lè nou pa wè m poste. Semèn pase a, pou moun ki swiv mwen sou Instagram, nou konnen sa k fè ke m pa t poste. Se ke pandan m ap monte videyo a, te gen kèk ti difikilte fè ke m pa t poste videyo pou semèn pase a. Jan nou kapab wè nan tit lan, a wi, mwen pran yon kalòt ki fè m wè tout koulè. Sa pa gen lontan ke m eksplike kèk lòt moun li, men paske se yon istwa ki vrèman jenan, jenan, jenan. Sa rive m pandan ke mwen te nan inivèsite, mwen te fenk antre nan fakilte, pou moun ki pa konnen, mwen etidye psikoloji nan inivèsite Limonad, yon inivèsite leta, ki Ayiti, pou moun ki ap gade m ki aletranje, men se yon inivèsite, se yon campus ki gen plizyè fakilte ladan l. So, nan premye ane a, se te twon komen. Twon komen kote tout moun, e se te premye pwomosyon an, lè sa a, lè w fèk antre nan inivèsite a, ou pa enskri nan yon branch patikilye. Ou jis antre, ou enskri, e ke se lè w fin fè twon komen, ou pral chwazi nan kisa ke w prale. Lè sa a, w ap etidye de matyè ki pa menm nan pwofil sa ke w vle aprann nan, guys. Mwen pa kache di nou. Mwen menm, sa gen lontan m te bay matematik vag. Lè m te nan lekòl nan segondè, gen matyè, gen bagay ke m te pran, paske la ou konn oblije fè yo. Men, depi nan filo, mwen konnen matematik se pa yon bagay ki pral zanmi m. E sitou sa yo rele analiz e tou. M te pa t twò mal, paske m se yon moun ki aprann byen. Pou moun ki konnen, mwen aprann byen. So, lè m rive nan fakilte a, m gen yon seri de volim fizik ke y ap bay, yon volim matematik sa. Sa yo te vrèman depase mwen menm. Pou m konble sa, e mwen te oblije chèche moun ki plizoumwen kale nan matyè yo pou travay ansanm avèk mwen. Dou, mwen jwenn yon jenòm ki ap travay ansanm avèk nou nan fizik. An nou rele, petèt m pa konnen si petèt k ap gade videyo a, an nou rele jenòm nan Jean. Mwen gen Jean ki trè kale nan fizik, epi li ap travay ansanm avèk mwen e fizik e matematik. Mwen menm, mwen se yon moun ki, pe enpòt ke m byen ansanm avèk yon moun, tout moun ka renmen m, tout moun kapab fè yon deklarasyon. Mwen dakò ke yon moun kapab di w renmen e aksepte ke moun nan di w non, li pa ka ansanm avèk ou, epi sa pa oblije ke w lènmi ansanm avèk moun nan pou sa. E sitou se yon moun ki ka ede m nan yon bagay, so m pa t gen enterè ditou pou m te lènmi ansanm avèk Jean. Men, m gen plizyè moun ki mete m an gad, ki di m pran prekosyon ansanm avèk Jean, paske li di ke li ansanm avèk ou. Mwen menm, mwen se yon moun ki pa nan yo di tèl bagay. Tout tan ke moun nan li menm, li poko fè m apwòch la. E menm si l fè apwòch la, e pa paske yon moun di w li renmen w pou ènmi ansanm avèk li. Mwen menm, tout tan li poko fè m yon apwòch, jis pou mwen, li ka di l, pa rapò a moun ki vin di m ke li di ba pawòl la, m ka pran l ou m pa pran l. Men, sa pa t deranje m paske mwen menm kisa m vle se fè an sòt ke m pase ane a pou m pa pami moun ke ni ap repeche ou mete deyò. So, mwen m ap travay ansanm avèk Jean. Plizyè fwa, mwen ale nan zòn kote l te rete, al travay ansanm avèk li, men aprè lè m vini nan inivèsite a an lendi, mwen aprann ke te gen dis, te gen dat ki te fèt. Mwen se yon moun ki kite moun pale. Depi mwen m konnen sa m ap fè a, mwen fè l epi. Lòt moun ki panse, panse sa ou vle ou di sa ke w vle. Jean pa janm di m dirèkteman ke l renmen m, men li fè anpil aksyon pou montre m ke l renmen m. Mwen, m pa nan devine, m pa konn jwe devinèt. M pa ka nan devine ke aksyon ou fè a, sa vle di ke w renmen m. Mwen menm, di moman ke mwen menm mwen eseye mete distans pou sa pa ale pi lwen, m ap pran sa m ka pran. Epi se konsa. Yon jou, mwen ap travay ansanm avèk yo. E ke mwen nan stipidite, men yo di m, oh, m pa t va, kote sa w pa ka fè a, kote sa, kote dis, kote dat. Mwen, m rayi moun fè m sa. Si m te ka fè l, m t ap fè l. Alò, si ke w ap travay ansanm avèk mwen, fè an sòt ke ou aprann mwen se sa w ap fè. Epi, se konsa, n ap travay. Chak fwa m kole, m ap eseye mande l kisa pou m fè, li menm l ap fè redi mwen jiska aprè li bay. Kounye a gon lè, li di m konsa, ou vrèman sòt. Byen serye wi, li di, ah, ou vrèman sòt nan kote sa w pa ka fè a. M di, ah, si w ap esplike m bagay la, men esplike m jan, esplike m, m pa kapab. Epi, nan bagay ke m t ap esiye tablo a, mwen bay Jean kout pye nan vizaj kote se te poud krè a tonbe nan vizaj Jean. Oh, mezanmi, Jean kòmanse monte! Kon di manman m, Jean simonte, li simonte. Oh, li alèji avèk krè. Oh, moun tout jounen l ap travay avèk krè, wi. Tout jounen, li fè vi l ap travay ak krè. Misye alèji ak krè. Oh, li alèji ansanm avèk krè, m pa t sipoze fè sa. Hey! Woy! M pa t sipoze di. Misye tèlman simonte m vin rive yon moman, m ap kilpabilize tèt mwen an pansan ke misye alèji vre. M di, oh sorry, m pa t panse si w te alèji ansanm avèk krè. Tout tan m ap di sorry, se lè sa misye ap enève. Gen yon seri de moun guys ki tèlman manipilatè man, ki kòmsi l ap eseye fè an sòt ke m kilpabilize tèt mwen plis, jan pou m kapab ap sipliye plis, oh, m panse se sa. Oh, m alèji ansanm avèk krè, m ap di sorry, epi mwen menm menm nan vizaj Jean, sorry Jean. Se pa bagay pou nou wè non timoun. Sorry, se pa fòt mwen, bagay ma. Oh, li pral fè 10, li pral bay bouton. Vizaj mesye a deja kowosòl deja, wi. Sorry, Jean, wi, sorry, si w ap gade videyo a, sorry. Sorry. Oh, e pral bay bouton, se paske se. E mwen menm, ankò, timoun, se pa bagay pou nou wè. M tèlman kòmsi santi m mal. E mwen m fè l an jan plezantri. So, m pa, oh, mezanmi, mesye a tèlman ap, kòmsi ap fè estera, ap fè drama ansanm avèk, jis paske krè a touche vizaj li. M santi m mal. M ap di sorry, kounye a nan sorry, paske si m ap esiye vizaj, guys, mwen fas a fas avèk li e trè prè. Epi m ap siye vizaj misye, gad pou li kenbe tèt mwen, li bo m. Mwen menm, m tèlman nève, paske se pa yon aksyon ke m t ap atann. M bay misye yon sèl kalòt. Lè m bay Jean kalòt la, m pa menm rann kont de sa, guys. Epi la, mwen menm, mwen tou pran gad mwen, mwen pran mezi mwen, epi mwen tou koupe, pa travay ansanm avèk misye ankò, e tou. Men misye, m pa konnen kisa ki kenbe l, li vin fè an sòt tout jounen l ap swiv mwen nan inivèsite a. Pou moun ki konnen kanpous Simonel la, nou wè jan l gran, e dèfwa gen, ou k ap swiv kou nan yon batiman, ou ka pa janm rankontre avèk yon lòt moun. So, si w pa fè bagay ki remakab, tankou mwen menm, anpil moun te konnen m nan inivèsite a, so, si w pa fè de bagay kòmsi, si w pa yon moun ki tape à l'œil, sa vle di gen moun ki ka pa janm konnen w nan inivèsite a. Mwen gen moun ki ap di m yo te rekonèt mwen, mwen m pa te janm, m pa sonje yon jou m te kwaze ansanm avèk yo anndan. So, li toujou ap swiv mwen. E fè an sòt kòmsi dèfwa pase pre m, fwape m yon moman, li nwi m, li nwi m anpil. Bon, arive yon jou, nou rankontre, nou rankontre nan yon bèj, guys, sa fwa m ap di sa, franchman, m pa janm bliye jou sa. Sa make m. E se sa k fè m rakonte nou istwa, paske make m. Rive yon jou, kounye a, m pral monte nan yon ba, m ap monte nan yon mach eskalye nan yon batiman, m pral, m pa sonje si se nan yon kou m prale oubyen m pa sonje kote m prale. Epi m rankontre avè l, l ap desann mach la, mwen m ap monte. Lè nou kwaze, nou kwaze fas pou fas, lè m rive li kanpe devan m. Mwen fè agoch, li fè agoch. Mwen fè adwat, li fè adwat. Mwen di w pa ban m pase. Mwen di l, mwen di w ban m pase, si w pa, li vin kòmanse ap nève m. Paske li refize ban m pase. Guys. Mwen bay misye, mwen pa konn sa k mwen, kòlè monte, mwen fout misye yon kalòt. Ebyen cheri, se te, jou sa se te dènye kalòt mwen te bay nan vi mwen. Timoun, misye a remèt mwen kalòt la. M tèlman sezi, li fòm pran kalòt la, timoun, m tèlman sezi m pa wè. Mwen pa wè. Li plat bon, m pa menm raple m si te gen moun la. Tèlman, tèlman m sezi. Sèl sa m konnen, pandan m fin pran kalòt la, m sezi, m pa sonje ki kantite m ba l aprè. Aprè sa, nou fè yon deran nan mache a la, epi m deplase m ale. Depi lò, m pa janm pale a misye. Bon, m gen enpresyon m evite l menm. Evite fè wout la, paske kalòt sa, li make m. Li make m, guys. E depi lò, mwen fè an sòt ke m jere. Paske m te gen abitid sa lontan, m pa t ka jere. Tankou, depi yon moun nève m, m fout yon kou. Eskize m. Depi w nève m, kòmsi mwen menm, tout sa m wè se reyaji. So, depi aprè sa, mwen tou fè an sòt ke m kalme m paske sa te make m amò, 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 guys. So, e vrèman m di w se bagay ki te fè m wont. Paske pou m byen di nou, m pa menm raple m si te gen moun ki te wè, ki tou pran leson, m pa janm, pa janm fè sa ankò. Bon, m pa konn si gen moun ki ka nève m yon pwen pou m fè sa, men m pa kwè depi aprè sa m fè sa ankò non. Pandan se tan se yon bagay m te gen depi piti. Bon, nan mi bay moun kou. Gen plizyè moun ki pran kalòt nan men m konsa. Men, mwen panse, depi aprè sa, mwen tou mezire menm, papa. E se yon bagay ke m pa janm fè, m pa janm nan fè jwèt bay kou, paske se yon moun m nève fasil. M pa janm eseye fè jwèt bay kou avèk pèsonn, paske depi w ban m kou, mwen, m pa nan jwèt. M pa nan jwèt ditou, ditou, ditou. So guys, se istwa sa ke m te vle rakonte nou. M pa konnen si nou renmen jan de videyo sa yo. Se pou sa m gen pakèt istwa ke m ka rakonte nou, swa mwen menm oubyen yon lòt moun. So, e si se jan de videyo ki enterese nou, ba yon like e di m sa nan kòmantè a. Si ou menm gen yon istwa konsa, petèt ki rive w, si se yon moun ki renmen bay moun kou lè w nève, so, di sa nan kòmantè a, konsa nou ka debat ansanm. E m ap di nou guys, a trè byento pou yon lòt videyo. Bye!.